Yo, bòdè. Vin al achte yon bwat kapòt, man. Kapòt? Pou fè kisa, bòdè? Vin achte yon bwat kapòt, man. Bòdè. Brinach k ap vini. Brinach? Pa rete non, zanmi. Chachou, m ap vini, n ap wè pita. N ap wè pita? Yeah. Brinach! Ou mèt ateri kounya Marilyn sòti wi. M te anvi nèg sa. Eh wi! Chachou pou m di w a ki fanm m t ap pale. Kòman pou m di w a ki fanm m t ap pale? Chachou, pa fè m fache non. M annik sòti, m tande w rele yon fanm nan telefòn, oh Marilyn sòti, oh ou mèt vini wi. Wi, men m tande. E pa ou menm ki t ap pale a? Mwen menm ki te nan telefòn. E pou koken. Kòman moun koken? E ou t vin kot Chachou a? Wi men se pa anyen dwòl non m vin fè, se yon fich maryaj pa m te bezwen fè, telefòn mwen dichaj, kounya m vin prete bakòp jokèl la pou m ka fè. Yo Chachou! Men kapòt la brother! Kòm bonis, m pote yon pwa tou chofe pou ou. Tou chofe cheri. Oh, bèl bebe! Epa w gentan la? Chachou pral fann ou wi. Sa w gen la menn? Langyèt! Chachou! Ou wè la a game nan myèl. Marilyn, men sa w ap fè mwen. Pase pou Chachou. Mwen pase nan wondèl la. Nan wondèl la wi bèl bebe.